Ay pa dèyè, ay pa dèyè. Ay pa dèyè. Gade, gade. A sa se operasyon chèche prezidan Jovenel. Nou twouve n nan kafou Chivri, Fò Libète, kote ke popilasyon chak machin k ap pase yo kanpe l. Yo kanpe l, yo mande chofè yo pou ke yo ouvè pòt machin nan, pou ke yo chèche anndan l èske prezidan Jovenel Moïse li menm li pa la. Se sa ke pwotestatè yo e militan sa yo, militan sa yo a isit Fò Libète, nou egzakteman nan kafou Chivri, nou egzakteman nan kafou Chivri la, e tankou n kapab remake l, donk se popilasyon an, yo kanpe chak machin k ap pase, yo kanpe chak machin k ap pase, yo ap mande chofè an ouvè pòt lan pou ke yo chèche èske prezidan Jovenel li menm li pa anndan, li pa anndan machin sa yo an. E la gen yon lòt machin ankò, moun yo ap rive bò kote chofè an. Moun yo ap rive bò kote chofè an. Operasyon chèche prezidan Jovenel Moïse nan depatman Nòdès lan. Vwala. E pwotestatè yo k ap pale ansanm avèk chofè machin nan. Vwala. Vwala, operasyon chèche prezidan Jovenel Moïse k ap kontinye. Nou wè senatè Bien-Aimé ki nan tèt operasyon sa. Senatè Bien-Aimé, w ap chache prezidan Jovenel? Wi, popilasyon ap chache Jovenel, paske yo di Jovenel se yon sak chabon ke li ye. Kòm Jovenel nan yon sak chabon, popilasyon ap fè manifestasyon pou yo chache l. Vwala, vwala, se te senatè Jean Baptiste Bien-Aimé. Operasyon chèche prezidan Jovenel. Kèlkeswa kote Jovenel te ka ye a, depi se nan machin prive, machin ki fè transpò an komen, n ap chèche Jovenel. Jodi a se operasyon chèche Jovenel, kenenpòt kote Jovenel ye, fò nou jwenn li. Alò nèg la pa ka prezidan peyi nou pou nou pa konnen kote Jovenel ye. Se sa k fè jodi a n ap chèche Jovenel. Vwala. Sa vle di depi wè machin k ap travèse, k ap fè ale vini, se konplis a Jovenel yo ye. Konn, konplis a Jovenel, paske yo konnen fò yo pa t fè sikilasyon. Vwala, operasyon chèche prezidan Jovenel, la gen yon machin prive k ap rive, gen yon machin prive k ap rive, gen yon machin prive k ap rive, vwala, sa se machin majistra Fò Libète an, sa se machin majistra Fò Libète an, ebyen popilasyon mande majistra a pou ke l kanpe. Vwala, popilasyon mande majistra pou ke l kanpe. Popilasyon mande majistra Louis Jacques Etienne pou ke l kanpe. Majistra! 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 Majistra Louis Jacques Etienne ki se majistra Fò Libète an. Majistra, operasyon chèche prezidan Jovenel, ou bay aksè a popilasyon pou chèche prezidan Jovenel? Bon, yon peyi mare, moun pa ka al lekòl, timoun pa ka manje, sa fè nòmal ke plas a majistra yo, nou wè se depi dat sa k pran yo. Paske misye pa konnen pou kisa l la. Si pèp la ap revandike dwa l, fò m bay kote pou yo revandike, m pa ka kontre sa non. Donk, n ap fè l san vyolans. Donk, fas a mouvman de pwotestasyon sa yo, a ki kote majistra Louis Jacques Etienne sitiye l egzakteman? Nan kan kote ke voye majistra, se pèp la ki bay moun pouvwa, pèp la ki bay moun manda. Nan kan pèp la pou m kanpe. Vwala, se te entèvansyon majistra Louis Jacques Etienne, e majistra komin Fò Libète, li menm tou, li menm tou, e la, e la, militan yo, avèk sitou senatè Jean Baptiste Bien-Aimé, e ki nan tèt, e ki nan tèt, e vwala. Vwala, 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 vwala. Chofè an di prezidan Jovenel pa la. Chofè an di prezidan Jovenel pa la. Gen plizyè machin. E gen, men ni vwala. Jovenel pa la. Vwala, chofè a bay aksè pou ke militan yo chèche prezidan Jovenel Moïse. Li pa la. Vwala. Jovenel pa la. Vwala. Li si operasyon chèche prezidan Jovenel. Operasyon chèche Jovenel la, nou chèche Jovenel nan tout ti nou pa wè l. Yo te di nou se nan sak bannann li te ye, nan sak chabon, Fòlibète chache l kou epeng, nou pa wè l aswè a, n ap bloke anwo pa monte, anba pa desann, pou nou jwenn Jovenel Moïse kote l ye a. Vwala, se te Lusly Israël, prezidan baz revandikasyon Fòlibète. Donk, operasyon chèche prezidan Jovenel lan k ap kontinye isit Kafou Chivri, nou sou wout nasyonal nimewo 6 lan.